de paix, ann al sipòte Johnny Hélène. Bonjou, bonswa entènot, nou se medya tout kote, nou tout kote. E daprè sa nou aprann, nou aprann gen yon komite ki deja mete sou pye yon bèl tounwa pou ede Pierre Johnly Miller ki twouve l nan yon sitiyasyon difisil kote li gen yon timè nan vizaj li. Ou menm ki sou entènèt lan, m panse ou jwenn chans pou wè tout imaj yo. Nan lide sa a, nou tande genyen e gen 2 match amikal k ap fèt, men gen youn k ap fèt nan jou k ap 16 oktòb 2025 lan, k ap opoze lekòl Institution Mixte Les Frères Mathurin avèk Collège Adventiste de Port-de-Paix. Nou menm nan Medya Tout Kote, nou pral fon pase nan sal de klas yo pou nou ka konnen èske elèv yo pare, èske yo motive pou bèl tounwa sa a nan pak espòtif Kapral Lamò. Fanatik yo, ann ale pou n al konnen kisa k ap genyen demen. Nou pral mande tout elèv nou rankontre jodi an kisa k ap genyen demen. Medam, mesye, nou avèk Dina ki se elèv Institution Mixte Les Frères Mathurin. Dina, kisa k ap gen demen? Demen, si Dye ve, ap gen yon bèl match Pak Kapwa ant Institution Mixte Frères Mathurin avèk Adventiste. M swete tout moun vini. Egzakteman. E kisa nou di laklas? Bon bagay, bon bagay. Kenley, kisa k ap gen demen? Demen si Dye ve ap gen yon crazy match pou n al sipòte frè nou fas Collège Adventiste de Port-de-Paix avèk lekòl nou ki se Frè Mathurin. N ap tann nou an foul. E pa vre Frè Mathurin? Kounye a la nou twouve n nan Collège Adventiste de Port-de-Paix avèk yon elèv NS4. Laurie, kisa k ap gen demen? Demen si Dye ve ap gen yon match avèk Collège Adventiste de Port-de-Paix avèk Institution Mixte Frè Mathurin. A kilè match lan? A 4 è. Ok. Klas la, èske n pare? Wi! Moun Pòdepè, ann al sipòte Johnny, Hélène, Pat Kabra, Lavò. Mèsi. Naïka, kisa k ap gen demen? Ap gen yon gran match demen si Dye ve pou n al sipòte frè nou an Miller. Donk, m ap tann nou tout, se Frè Mathurin avèk Collège Adventiste. Èske n pare klas? Wi! Victorin, kisa k ap gen demen? Bon, demen si Dye vle ap gon bèl match sou Pak Kabra Lamò, kote Adventiste Collège Port-de-Paix pral jwe ansanm avèk Institution Mixte Frè Mathurin. Ok, e a kilè match lan? Bon, match la se a 4 è boul. Ok. Klas, èske n pare? Wi! Abigaël, kisa k ap gen demen? Demen ap gen yon match ant Collège Adventiste de Port-de-Paix vs Institution Mixte Frères Mathurin à 4 heures. Kote match la ap fèt? L ap fèt sou Pak Kapwa Lamò. Pou nou sipòte kiyès? Pou nou sipòte Pierre Johnly Muller. Klas la, èske n pare? Wi! E Cheri, kisa k ap gen demen? Demen si Dye vle ap gen yon bèl match Pak Kapwa Lamò pou n al sipòte Pierre John, ki se Collège Adventiste avèk Institution Mixte Frères Mathurin. N ap tann tout moun an foul a 4 è. Ok, klas, èske n pare pou match lan? Wi! Moun Pòdepè, ann al sipòte Pierre Miller Johnny, Pat Kapwa, mèsi. Leïla, kisa k ap gen demen? Ap gen yon bèl match, se jedi 16 oktòb 2025. Ki ekip k ap jwe? Collège Adventiste de Port-de-Paix et Institution Frères Mixtes Mathurin. Donk, ki kote match la ap fèt? A Pak Kapwa Lamò. A kilè? A 4 è. Klas lan, èske n pare? Wi! Rosa, kisa k ap gen demen? Donk, demen ap gon gwo bout tonton match k ap fèt ant Collège Adventiste de Port-de-Paix avèk Institution Mixte Frères Mathurin. Donk, vini an foul demen, tout moun Kapwa li ye. Ok, a kilè match lan? Donk, match lan ap fèt a 4 è daprèmidi. Donk, n ap tann nou tout. Nou pral sipòte Pierre Johnly Mullier. Mèsi. Pastè, èske n pare? Wi! Cheri, kisa k ap gen demen? Demen si Dye vle ap gon bèl match kote ke nou pral sipòte frè nou John Miller. M ap tann nou tout. E Institution Mixte, èske n pare? Wi! Moram, sa k ap gen demen? Ah, demen, m panse ap gon bèl match, yon gwo match tou, ant Collège Adventiste de Port-de-Paix avèk Institution Mixte Frères Mathurin, pou nou kapab sipòte frè nou ki an gwo difikilte, ki se Pierre Johnny Muller. Ki kote match la ap fèt? Sèl kote l ye, Pak Kapwa Lamò. A ki lè? 4 è 30. Klas la, èske n pare pou match la? Wi! Pierre Richard, kisa k ap gen demen? Yon bèl match Collège Adventiste de Port-de-Paix avèk enstitisyon Pierre Mathurin pou nou kapab al sipòte Pierre John Johnny Muller. Ok, a ki lè match la? A 4 è 30 nan Pak Kapwa Lamò. Vwala. Klas la, èske n pare? Wi! Toujou nan Collège Adventiste de Port-de-Paix, nou nan NS 3 avèk Ruth Gina. Ruth Gina, kisa k ap gen demen? Demen si Dye ve, nan Pak Kapwa, ansanm avèk Collège Adventiste de Port-de-Paix, n ap gen yon match ant Collège Adventiste de Port-de-Paix et Institution Mixte Frères Mathurin. A ki lè match lan? A 4 è. Pou nou sipòte kiyès? Pou nou kapab sipòte Pierre Johnly Muller. Mèsi. Klas la, èske n pare? Wi! Donk, kounye a la, nou avèk Anaël nan klas NSDA. Anaël, kisa k ap gen demen? Ap gen yon gwo match nan Pak Kapwa avèk Collège Adventiste de Port-de-Paix fas Collège Mixte Mathurin, demen a 4 è 30. Klas la, èske n pare? Vwala, entènot, m panse tout moun gon ide avèk anpil elèv, timoun piti yo, yo vrèman fè m emi lè yo vrèman pale pou yo sipòte konfrè nou Pierre Johnny Miller ki twouve l an difikilte. Bon, mesaj m ap voye bay tout moun ki pral jwenn chans pou gade videyo sa a, ou menm ki andeyò peyi an, w ap ka gade match an live sou medya tout kote, e konsa tou, ou menm ki gen bon kè ki ta vle sipòte frè a, ou kapab pase nan Zelle lan, pase nan MonCash lan, pase nan NatCash lan, ansanm nou fò, an nou sipòte Pierre Johnly Miller. Se te zanmi pa w lan, Louis Stead, The Steady Boy, pa bliye se Wòl G King k ap ban nou imaj. Nou pare! Nou pare!